Ou fè pati de gwoup senatè opozisyon, seyans jodi a nou wè w prezan. Ou vin patisipe nan seyans lan? Maten an, mwen prezan bonè pou m vin patisipe nan seyans lan. M vin reprezante yon pakèt moun. Maten an si jenn gason, jenn fanm nou genyen k ap pran imilyasyon Brezil, Chili, Sendomeng, nan tout kwen sou tè a, si yo te ka prezan la, yo t ap prezan pou yo vin batay, pou yo defann dwa yo, ke palmantè ke pèp la te vote sòti pou bafwe. Si moun nan geto yo, yo tout te ka vin la, yo t ap desann pou yo vin fè batay sa a. Si peyizan malere yo, yo te ka la, yo t ap desann pou yo vin fè batay la. Si ouvriye nan faktori k ap, y ap toupizi yo, te ka desann, yo t ap desann la pou yo vin fè batay la. Etan done ke yo pa kapab, yo te vote mwen menm kòm senatè, yo te vote senatè opozisyon ak alye yo, nou la pou n vin fè batay sa pou yo. Men n ap pwofite lanse yon apèl pou n mande jenn gason, jenn fanm, manman ak papa pitit ki pa ka voye pitit yo lekòl, jenn gason, jenn fanm k ap trimen anba lamizè. N ap pwofite lanse yon apèl pou n di yo plas yo jodi a se devan palman an. Plas yo se la li ye. Yo gen pou yo vin la, yo gen pou yo chache yon galon, yo kenbe nan men yo. Mache ak galon pou yo vin mande senatè yo èske pwoblèm gaz la pa konsène yo ki fè ke y ap fè, yo vle fè seyans pou ratifye politik jeneral premye minis. Yo gen pou yo vin mande senatè yo èske pwoblèm kidnapin k ap poze apati de senatè nan sena a, pwoblèm sa pa ta merite poze anvan. Yo gen pou yo vin mande senatè yo pwoblèm koripsyon ki nan lajistis ki konsène sena a, èske pwoblèm sa a pa poze anvan pou yo ta vin ap pale de kesyon politik jeneral la. Kesyon politik jeneral la se yon kesyon ka vin apre. La vin apre lè pwoblèm reyèl yo, veritab pwoblèm pèp la fin poze. E lè kesyon politik jeneral la pral vini an, lè sa a, agiman legal yo, agiman konstitisyonèl yo pral vini pou nou montre ke Fritz William Michel pa kalifye pou l premye minis. Pou nou montre ke Fritz William. Bloke seyans lan. Senatè, èske sa vle di maten an ke n ap bloke seyans lan? Nou pa konn bloke seyans. N ap soulve dè pwen de dwa. N ap soulve dè pwen ki gen rapò a la moral. E pa rapò a sè pwen, depandan di konpòteman de moun ki gen pou mennen seyans lan, e n a gade tou kiyès ki gen pou mennen seyans lan, apati de konpòteman yo, lè sa a, nou menm senatè de lopozisyon, ou konnen nou p ap janm kite moun travèse nou. Se yon moun ou konnen pou vyole la konstitisyon, pou travèse nou, ou ka travèse kadav nou men vivan ou pap ka travèse nou. Ou wè maten an, maten an, prezidan sena a pase yon lòd ki enkonstitisyonèl. Konstitisyon an di ke pèp ayisyen an ki peye m kòm senatè, k ap peye senatè sa yo, pèp ayisyen an gen dwa pou l vin founi je l gade kisa senatè yo ap fè anndan sena a. Konstitisyon di seyans yo piblik, donk tout pèp la gen dwa vin patisipe. Prezidan Sena a twouve pase sekirite anndan Sena a ak lapolis, e dayè yo di nou gen yon pakèt moun an sivil phtk ki abiye anndan lakou a avèk zam nan men yo. Yo pa, prezidan an pase lòd pou pèp la pa vini. Nou menm nou fèb e nou fè pèp la antre, nou di pèp la vini, n ap vin chache l pou l antre la a. Paske konstitisyon an ba l dwa sa a. Nenpòt ki sekirite ki ta vle egzekite lòd prezidan, sekirite ap pote l sou responsablite l, l ap egzekite yon lòd ki enkonstitisyonèl, e lè sa a, n a gen pou nou avè l, pèp ayisyen va gen pou wè avè l.